Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, nan videyo sa, ou menm ki t ap poze tèt ou kesyon kòman pou kreye yon boutik, nan videyo sa, m moutre w pazapa kòman pou kreye yon boutik sou platfòm Shopify la. Mwen pa sèlman moutre w kòman pou kreye boutik la, mwen kreye boutik lan, mwen moutre w tout etap kote m pase pou m kreye boutik lan, e boutik lan li prè a la vant pou l vann pwodui. Èske w wè sa m di w lan? Donk, e nan fen videyo a, si w rete jiska nan fen videyo a, mwen gon pwodui ke mwen bay, ke nòmalman si w itilize pwodui sa, w ta sipoze fè kòb dè jodi a. Donk, kontinye gad videyo a jiska lafen. Sipriz lan se alafen li ye kote w ap wè pwodui an. Alò, pou kreye boutik lan, w ap bezwen ale sou lyen sa ki la, ki se shopify.com/start. Ok, w ap tonbe sou paj sa, w ap antre email, adrès email ou, w ap antre yon modpas, dakò? E w ap antre non boutik ou an ke w ka chanje apre, an. Pa egzanp, ou gen dwa antre yon non boutik la, apre w pa renmen li, e ou deside chanje li, ou ka chanje li apre, ok? Donk, imedyatman ou antre done yo la, y ap mande w, y ap poze w kèlke kesyon sipè fasil, ok? Apre, w ap annik reponn a kesyon yo, epi y ap, m te ka di, kreye boutik lan pou ou, ann atandan ke w al kòstomize li, w al pèsonalize li, w al konfigire boutik lan. Jan m di an, si pa egzanp, mwen gen yon fòmasyon ki totalman gratis ki moutre w kòman pou fè sa etap pa etap. Men nan videyo sa, n ap eseye kondanse tout bagay, n ap eseye moutre w an jeneral kòman pou kreye yon boutik, e pou ke boutik lan ka prè pou l kòmanse vann pwodui dè mentnan. Donk, jan m di nou an, premyè etap lan, se ale la, nan shopify.com/start, e w ap tonbe sou paj sa, w ap antre adrès, password, non boutik lan, reponn a kèlke kesyon, e boutik lan ap kreye, ok? Yon fwa ke se fè, w ap tonbe sou paj sa la, dakò? Kote ke y ap mande w jisteman pou konfigire boutik lan. Donk, jan m di an, nan fòmasyon an, ou jwenn fòmasyon gratis lan, byen si. Ou jwenn, te ka di, plizyè videyo ki eksplike w chak etap an detay pou w ka konn egzakteman tout back office, m te ka di, boutik ou an e kòman pou jere boutik lan, ok? Nou fè yon videyo sou chak grenn seksyon ou wè la ki eksplike w egzakteman kòman pou fè, ok? Nou menm pou nou prepare boutik lan, nou prale sipè senp, dakò? Donk, nou poko ap ajoute pwodui, nou poko ap prale nan tèm, nou prale nan de twa bagay nou konnen ki parèt enpòtan. Deja, nou pral eseye, nou pral gade deja figi boutik lan la. Ok, donk sa se kòman boutik lan prezante, pa gen anyen ladann. E la, nou pral kòmanse travay boutik lan. Donk, premye bagay nou prale nan paj, nou pral ajoute kèlke paj. Sa m ap fè, m ap diplike paj lan, paske nou pral travay sou kèlke lòt seksyon. Alò, nou prale nan settings. Jan m di nou an, pa egzanp, nan menm fòmasyon ankò, nou gen yon videyo sou chak konpatiman ki la, ki eksplike w egzakteman kòman pou itilize yo. Si gen de trucs à faire, nou moutre w kòman pou fè yo. Nou prale nan legal. E nou pral, pa egzanp, jenere de sa yo rele de template, de tèks legal pou boutik la. N ap fè create template. Donk la, li ba nou, on, kòman m te ka di sa, yon tèks legal. Deja, sa m ap eseye fè, 2 segonn, sipè enpòtan, les gens. Je crois que je vais aller dans settings. Nou pral ale dans général. E nou pral bay store a yon non. Nou pral rele l Paradise. Paradise, plito Jewelry Paradise. Jewelry Paradise, ok? Donk sa se non ke nou bay boutik lan. Ah, phone number. Bon, mande m phone number, m ap eseye mete yon phone number business lan pou nou wè sa sa fè, 2 segonn, 33. Ann fè save ankò pou nou wè sa sa di. Ok, super. Non an pase. Donk, n ap rekòmanse nan legal. Donk, nou mete non an la. Ou menm ou gentan bay boutik ou an non, nòmalman ou p ap gen pwoblèm. Se paske boutik lan te rele client point 005, tu vois, sa se de non ke m bay boutik pou kliyan. Sa vle di pou moun m ap fè boutik pou yo, se non sa ke m ba yo. Donk, nou rive nan legal, sa n ap fè, ok, n ap refè tèks lan pou ke non boutik lan ka rantre mentnan nan tèks lan, ok. Donk la, nou gen de twa enfòmasyon la ki bon. Aprè, il fo kanmenm ke w verifye tèks lan, byen verifye pou ke tèks lan pa parèt, m te ka di bidon, nan sans kòmsi pou l pa parèt tankou yon bagay ke ou just pran, tankou yon bouyi vide, ou just pran e ke w vin poze konsa, paske sa p ap, m te ka di, ap bese konfyans ke kliyan yo ka genyen nan boutik ou an pou yo achte nan men w, ok? Donk, n ap fè kopye, nou prale la, jan m di an, nou prale nan paj, n ap fè add page, n ap ajoute paj yo. 2 segonn. Ok, donk n ap mete tèks sa la. Tèks lan rele kòman? Refund and policy. Ok, e n ap ajoute shipping osi. Ok, n ap ajoute shipping. N ap mete yon P majiskil la. Donk sa se fè. E lè n rive nan shipping lan, nou pral ajoute yon dezyèm pati ke mwen te deja prepare. Ok. Atansyon, n ap retounen la, n ap fè a la liy, nou mete pati B. E la, n ap rele pati sa pati A. Vwala. Vwala. Pati B a, se kote ke nou eksplike kliyan ke, ben, pa rapò avèk pwodiksyon nou, pa rapò a fason ke nou fonksyone, nou pa voye shipping, pa egzanp, nou pa ship pwodui, nou pa, m te ka di, livre pwodui an samdi e dimanch. Sa vle di, si moun nan kòmande vandredi, li konnen pwodui yo p ap pati ni samdi ni dimanch, y ap pati lendi oubyen madi, ok? Paske nou anvwaye yo sou 3 a 5 business days. Ok? E nou eksplike l osi, li ka pran antre 2 a 4 semèn pou de, m te ka di sa yo rele, pou, pa egzanp, mwen m ap viv an Frans, donk m ap viv sou mache, m te ka di anglofòn, tankou Lostrali, Lèzetazini, ou wè sa m di w lan? E mwen di li, ben, sa ka pran antre 2 e 3 semèn pou sa yo rele shipping entènasyonal. Ou wè sa m di w lan? Se ti pati sa m ajoute la. M eksplike l osi ke, ben, si pwodui an pèdi nan wout, e ki pa movèz adrès oubyen paske sèvis postal nan peyi kote li ye a mal fonksyone, se pa twò, m te ka di, responsabilite pa nou, sa m di w lan. Donk, mwen pale de tou sa nan fòmasyon, ok? Donk, vwala, e nou fè sovgade, save. Donk, premye paj nou an kreye, dakò? Nou pral kreye yon lòt paj, n ap klike sou kreye yon lòt paj. Nou prale la, nou prale nan privacy policy, n ap kopye li. Ankò yon fwa, pa bliye, pa montre, pa egzanp, la nou wè insert, I mean, insert or age restrictions is required. Donk, pa egzanp, la, ou ta sipoze anlve sa, paske sa pa gen anyen a wè a tèks ou an, amwen ke w ap vann de bagay ke w konnen gen de laj de moun ki pa ta sipoze vin sou paj ou an, si w ap vann pa konnen, de pwodui alkolik, de pwodui dalkòl ou seksyèl, ou sa m di w lan, jeneralman, moun ki pa gen 18 an pa gen dwa a kontni sa, ok? E se sa yo eksplike la. E se poutèt sa m di nou veye tèks yo pou n ka retire de twa bagay ki gen nan tèks yo, ok? Donk la, m ap retire yo paske jan m di nou, m ap fè an sòt ke boutik lan, li parèt, m te ka di, prè a la vant, kòmsi pou boutik lan prè pou l vann pwodui. Donk pati sa yo, se pa te pwodui, se pa de pati sipè enpòtan. Donk m ap anlve yo. 2 segond. Vwala. Aprè tout lòt pati ki gen yo, se de enfòmasyon ke m rantre nan boutik lan, ke nòmalman ki toutafè ok. Ok, donk sa se mail et tout. Donk la, m ap just mete non mwen. Vwala, avèk adrès biznis lan, tout bagay sa yo. Vwala, donk pati sa, n ap retire sa osi. Ok, donk sa se lyen pou boutik lan, donk m ka travay sou sa. E sa rele privacy policy. Just une seconde. Ah, vwala, nou fè sauvegarder. Ok, term of service, nou kreye term of service osi. Fè bon, nou ale la, nou fè create another page, nou fè sa. Imedya, oh. Nou mete l la. Anlve sa. Paske sa yo deja anndan Shopify. Donk, ou pa menm gen pwoblèm menm paske yo deja la. E nou pa pral bat kò nou, fè yon pakèt bagay, yon pakèt chema paske yo deja la. Vwala. Donk, tout sa se fè. Donk, se bon. N ap fè kreye yon lòt paj ki se About Us. Donk, sa m te gentan prepare li osi isit lan, kote ke nou di m baze a Paris, tout bagay sa yo, nou bay kèlke enfòmasyon sou boutik lan, kòman, poukisa nou kreye boutik lan, tout bagay sa yo. Mete sa la. Moi, j'aime bien, pa egzanp, ou konnen anpil moun renmen mete About Us, moi, j'aime bien mete Our Story, tu vois, notre histoire et tout. Alò, sa se fè, nou fè sauvegarder. Mentnan, si m klike sou paj, m ap wè tout paj mwen yo nèt parèt la. Èske sa m di nou an? Kounye a, sa m pral fè sou lòt bagay lan la, nou prale isit nan online store, m prale nan navigasyon. Navigasyon. Ok, nou pral nan footer, ok. Nou pral nan footer, nou pral ajoute paj yo. Donk nou kite footer menu, n ap mete ajoute, n ap fè, 2 segonn, nou pral eseye nan paj. Premye paj n ap mete, n ap mete privacy policy, donk se tonbe, nou fè add. N ap ajoute dezyèm paj, n ap ajoute term of service. Se deja ekri. Nou wè kòman l fasil, mezanmi? E jan m di nou, nou fè tou sa nan, nou gen plis tout enfòmasyon sa nan boutik lan la. A di, avèk videyo sa, nòmalman, ou ta sipoze kapab monte boutik ou an sipè vit. Men si w bezwen plis detay, pa neglije tcheke fòmasyon ki totalman gratis, lyen an nan deskripsyon, ok? La nou mete refund and shipping policy. Boom. E nou mete, nou rete yon dènye, dènye a se kisa l te ye? Se our story. La, e pa egzanp la, nan Our Story, n ap mete Our Story un petit peu en haut. Ok, vwala, e rès lan la, nou fè sauvegarder. Ok, e pandan nan navigasyon, etan done ke mwen pa pral vann yon pil pwodwi, n ap mete, pa egzanp, n ap fè edit, n ap mete, m te ka di our best selling, mete our collections, n ap mete tout koleksyon nou yo la, our collections, nou fè apply changes, n ap klike sou sa la, olye de catalog, n ap mete pa egzanp our best selling. Vwala. Apre nou gen dwa chanje lyen an apre, donk se pa yon sousi, nou fè sauvegarder. Ok. Donk, jiskisi, se bon. Donk, si pa egzanp, m ale la sou boutik la, m fè, nou wè, non an chanje, kounye a, sa va être Jewelry Paradise. E si m desann anba nan footer a la, m wè tout paj mwen yo la, trankil. De twa petit enfòmasyon la, se byen, se sipè. Vwala. Donk, se byen, se pa mal deja. Donk la, nou prale ankò nan, nou prale nan tèm mentnan, nou pral chwazi yon tèm ki parèt yon ti jan, jan yo di sa, ki pèmèt ke kliyan santi ke bagay, kòmsi boutik lan pwòp, pa gen anyen. Jeneralman, tèm moun renmen chwazi, se youn nan meyè tèm ki gen, nou pran Brooklyn, nou fè add theme, li totalman gratis, donk pa okenn pwoblèm pou chwazi, m te ka di, tèm sa. Ok, n ap tann li fin telechaje. Pandan l ap telechaje a, ban m gade mwen de twa seksyon ke, alò nou gen domèn. Domèn nan, li enpòtan, nou pale de domèn nan nan fòmasyon osi, se ke ou pral chanje lyen sa ki li a, olye de kliyan 005.myshopify.com, w ap achte yon domèn, w ap vini jis klike sou buy domain, epi w gade si pa egzanp non boutik ou an .com egziste, ou klike sou li, e se anndan la w ap tou kreye sa yo rele des emails professionnels, sa vle di w ap klike, w ap kreye des emails tankou sèvis kliyan ou customer service, awoba, at non boutik ou an .com, info at non boutik ou an .com. Wè sa m di w lan, ou ka kreye jiska, m kwè, jiska 10 email pwofesyonèl avèk non domèn ke w pral achte a. Donk, se la w ka fè sa. Nan preferans, nou pral wè kòman pou trete pati preferans lan. Ok, n ap fè aksyon. Ok, li ajoute, n ap fè publish. Donk, n ap pibliye tèm nan. Donk, vwala, donk tèm nan pibliye. Donk, tèm nan pibliye. N ap tou ale customize tèm nan toutswit, kòmsa nou pa pèdi tan menm. Ok, m pral montre nou kòman sa, nou ka fè sa sipè fasilman. Anplis, nou prale trè, kòman m te ka di sa, nou prale senp, nou wè, tèm nan chanje la, sa parèt yon ti jan pi cool. Donk, nou gen header, donk, pati sa la, nou pral seleksyone, nou poko gen logo. Alò, nou pral tcheke logo a vit fè. Donk, pou al sou logo a, w ale sou Artful Shopify. Nou gon videyo ki pale de sa, ou ka jwenn li sou chèn YouTube lan. M kwè la, nou ajoute l osi sou fòmasyon an, m kwè. M ap montre nou sa aprè. Sinon, nou gen yon videyo sou chèn YouTube Business Academy an, ou ki pote non m kounye a ki rele Aubin Douglas, ou Douglas Aubin. Chèn nan rele Douglas Aubin. E w ap jwenn yon videyo ki pale de sa, jisteman. Donk, n ap fè login. Sinon, ou jan m di nou, gen dwa ale sou Artful, mezanmi, pou n ka kreye logo a, ok? Nou gen dwa ale sou Artful pou n kreye logo a la. Mwen di nou, nou gon videyo ki pale de sa, donk se pa yon sousi pou n ta fè, ok? Donk la, mwen kite sa la paske m gon videyo deja ki pale de sa, donk nou ka eseye fè sa. Nou retounen sou la, pa egzanp, si m fè select, upload image. Je suis même pas sûr que j'ai ce truc-là. Attendez 2 secondes. Nope. Tu sais quoi, je vais juste prendre un truc comme ça. On va l'appeler sales. Ou sinon, nou gen dwa fè sa osi sou Canva. Attendez. M gon videyo osi ki pale de Canva. Ok. Nou ale eseye fè yon lòt la. Trè vit. Nou ale eseye fè yon lòt logo trè vit, trè vit. Tada, tada, tada. On parle de bijoux. Ok. Ah, si je pense celui-là. 2 secondes, jan n ap eseye fè sa. Kòman sa rele? Jewelry Paradise. Jewelry. Ah, sa va. Paradise. Alò, tout ti chema sa yo la, laisse-moi voir. The Jewelry Paradise Shop. Voilà, c'est super. On va juste mettre supprimer parce que faudrait que nou eksplike chif sa yo la, men nou pa bezwen chif sa yo. Voilà. Super simple, mezanmi. Pa yon twò gwo chema n ap fè. Voilà. Oh, 2 secondes, boum. Mete l au milieu. E nou fè télécharger transparent background. Alors, ce qui est important sou Canva, c'est que mwen gen Canva pwofesyonèl. Se poutèt sa m gen dwa fè background transparan. Sinon, si w gen Canva, m te ka di gratis lan, ou p ap ka fè sa, hein, dakò? Donk, mwen fè li, donk, voilà quoi. Donk, mentnan, si m ale la, mwen fè imaj, m fè logo, m fè téléchargement, upload image, li tonbe la, m fè ajouter. Voilà, e logo m parèt la, byen fasil, m fè sélectionner. Donk, logo m byen. Mwen retounen, ok, n ap retounen, donk sa se te header la. Nou prale slideshow, se pati sa la. Full screen, wi. N ap retire youn nan slide yo, paske nou pa bezwen, bon, ann mete de slide, se pa grav. N ap ajoute, sa ki bèl, se ke ou gen dwa pran des images depi Shopify, mezanmi. Mezanmi, non, depi Shopify. Nou pral pran nenpòt ki imaj paske pou nou ka ale vit. Pa egzanp, nou mete imaj medam sa yo la pou premye a. Donk, de tèks. Pa egzanp, ki tèks n ap mete? N ap mete, pa egzanp, Our Christmas. Paske Christmas ap vini la. Our Christmas ring, pa egzanp. For all the for December babies, pa egzanp. E ke ou konnen kòmsi se moun ki, kòman te di sa? For December babies, our Christmas rings. Je sais même pas pourquoi j'ai ce O avec le je sais pas quoi là. Donc voilà. Ki lòt bagay? Bon, c'est bon, hein. Shop, nou mete yon lyen, pa egzanp, fòk ou mete yon lyen pou shop la, nou mete product, nou poko gen product, nou mete all product, se jis yon egzanp mwen pran. Voilà, pou ke bouton an ka parèt la, dakò? E, ann anlve sa la, nou fè save, ok? Donk, nou fè save, nou pral retounen dèyè, donk, n ap fè dezyèm nan. Oh, atann 2 secondes, slideshow. N ap fè dezyèm slide lan, n ap ajoute yon lòt imaj ankò. Toujou free image, si m pran pa egzanp, on va essayer pran jewelry cette fois, pou nou wè sa sa bay. Jewelry. Ok, nou va chwazi de jewelry. Donk, kòm se pou fi n ap vann, n ap fè load more pou n ka wè plis imaj. N ap eseye wè. Désolé, hein, pou le son avec la bouche, c'est juste que bon. Gade mwen kòman sa parèt. Bon, sa parèt pa mal. Donk, n ap eseye pran sa. Nou va chanje imaj la osi. Pa imaj. Nou va chanje tèks. Donk, n ap rive la, n ap mete the hero bracelet, anfen, hero bracelets. Se jis de egzanp ke m ap pran pou m ka montre nou kòman nou gen dwa fè sa, ok? Hero bracelet. Nou dwa mete, pa egzanp, authentic. Authentic. Authentic, ok, authentic. Bouton, nou mete all product, authentic hero bracelet. Donk, voilà, sa se fè, nou fè sauvegarder. Donk, pou cette partie-là, c'est bon. Sinon, pandan nou la, yon bagay ke w ka fè osi, se klike sou ti bouton sa la pou nou wè kòman l ap parèt sou mobil, ok? Donk, nou wè kòman l parèt sou mobil, super. Logo a au milieu, medam yo parèt la, tèks lan byen parèt. Dezyèm truc, voilà, tranquille, au calme, super, c'est bien. Rich text, donk la, si m retounen sou sa la, pati sa la, si w anvi pale, ou gen dwa fè li, ben mwen m pa anvi fè sa, n ap fè remove section. Koleksyon, bon, nou prale super senp, paske m ap fè yon bagay, nou gen dwa mete koleksyon si nou gen de koleksyon. Nou anlve sa, newsletter, ok, bon, n ap eseye pou n ka, paske se enpòtan, subscribe to our newsletter, ok. N ap fè and get 10, 10, 10, 10, 10, 2 secondes, 10, ok. 10% off. Oh là là, atann. On fait 10% off. Je comprends pas pourquoi ça revient en arrière à chaque fois, en fait. Alors, ok, parce que je vais pas. Percent off on your next order. Voilà. Voilà, c'est fait. E nou wè kòman l parèt la, ou tou gon ide de kòman sa parèt. Donk, so subscribe to our newsletter and get 10% off on your next order. Donk sa se byen. Nou fè sauvegarder ici. Ok. Donk, nou fè aryè. Donk la, add section. Donk se bon. Donk la, nou rete la. Donk se di super senp, super, super senp. Ok, donk pa genyen de konplike paske vrèman, jan m di, m ap eseye fè an sòt ke nou, la, pa egzanp, nan header a, gon bagay m te bliye fè paske n ap gade la, nou make announce something here. Donk, n ap mete, pa egzanp, free shipping on your order today. Konsa, today only. Free shipping on your order today only. Donk, voilà, donk se byen. Donk, ou mete sa la, boum. Di lè moun nan parèt la, li wè sa. Ann gade pou nou wè sou la menm choz. Moun nan, premye bagay li gade anwo, li wè se make, 2 secondes, li wè se make free shipping on your order today only. Donk, li konnen jodi an se free shipping. Donk, sa gentan ba l on, sa gentan ensite l achte, e pou bèl, bèl ti fraz la. Wè, super senp. Ok, guys, super senp. Donk, voilà, m te ka di, la, gen de twa ti bagay ke nou ka fè. Koulè, bon, nou pa pral touche a koulè, paske koulè deja bon, selon mwen menm. 4 page, moi, j'aime bien avoir ça. Epi, defwa, se enpòtan, defwa, m mete enable order notes, sa, sètadi si achtè a deside lese yon fraz pou ou, oubyen yon nòt pou ou, se enpòtan. Donk, defwa, m mete l paske moun nan dwa anvi di yon pawòl, ou sa m di la. Donk, voilà, social media. Donk, nou menm, nou pa gen social media pou lenstan, nou pa mete, men se la ke w ka mete social media yo, ok? Jan m di an nan fòmasyon, nou pale de sa an detay. Donk, tcheke fòmasyon an, check out logo background, m pral montre nou sa. Sa se super cool. Nou fè l osi nan fòmasyon an, men se super cool. Atann, nou kwè m prale la. Non, ok, sa se te logo a. Nou fini ak logo a. Nou pral fè sa la, pa egzanp. Nou pral wè kòman sa cool, les gens. Nou pral klike la. Nou rele jewelry, ok, nou fè jewelry. Ah, atann. Paradise Shop. Ah, sa yon ti jan gwo, manman. Boom. Avanse sa la, nou tire sa. Sa se te pou ansyen shop ke nou t ap fè. Voilà. E si m vle, sa m gen dwa fè, kòm m te fè trik lan la. Atann 2 secondes. Non, pa upload. Atann, les gens. Folder, all designs. Ok. Nope. On va faire ça. Ok. Wow. Ok. Voilà. Donk, n ap gade kòman m ap fè sa la, les gens. Atann. Nou pral wè vrèman poukisa sa cool, les gens. N ap avanse li la. Donk, nou gen logo a la, non boutik lan la, nou gen de twa, m te ka di, atann, je vais bien ranger ça. Ok, donk, ba la, apre, se jis yon egzanp mwen pran, ok? Sinon, nou gen dwa fè nan, m kwè nan fòmasyon, m di m kwè. Nan fòmasyon, nòmalman, nou pale an detay de sa. Ok, nou fè telechaje, nou prale sou boutik lan. Nou prale la. Ok, atann 2 secondes, background, non, logo. Nou prale la, n ap fè upload. N ap pran premye a la. Ok, je sais pas. Atann 2 secondes, fè ordinateur. J'ai pas encore de... Laisse-moi voir. Check out, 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 check out. Nope. Ok, donk, m gen pou m montre nou sa apre. Je vais essayer de voir. Attends 2 secondes. Je vais essayer de créer un produit pour voir ce que ça donne. Pou m ka montre nou un petit peu kisa sa fè. Si m fè Douglas Ring, par exemple, nou mete yon ti deskripsyon, nou mete imaj, nou al pran nenpòt ki imaj ke nou jwenn, ann pran imaj sa la, se yon imaj pou kou a ke m te fè. Price mete 19 dola 90, li te vann 35 dola, 35 dola 90. Charge tax, social unit for price, nope. Donk nou pa bezwen sa la. Ann fè save, nòmalman, du moment que ça passe. 2 secondes. Ok, donk sa se bon, se pase. N ap eseye mete l nan koleksyon, room page se deja pa mal. Ok, bon. Donk nou pral montre nou sa sa fè, an fèt, si m fè sa. Ok, nou pral wè boutik lan la. Donk nou wè boutik lan nòmalman, gen tout bagay la. Si m fè our collection la, m ap wè, attends 2 secondes, our best selling. Nou jwenn pwodui an la, ok. Donk si m klike sou pwodui an la, dakò, donk pwodui an la, mwen di, oh là là, sérieux toi? Stock, on va mettre 10. On va faire ajouter. On va arriver là. Parce que je suis en train, en fait, m ap eseye montre nou la. Lè w gen pwodui an, donk la, nou di wi, nou fè buy it now. Ok, sa se kliyan. Se kòm si se te kliyan, tata la, nou wè. Bèl, bèl truc. Et voilà. Donk la, nou rive la, e se la m pral montre nou sa m bezwen montre nou. Donk la, m fè sauvegarder. Ok. E si m fè refresh la. Et voilà. Èske nou wè l, mezanmi? Nou wè kote l parèt. Donk, li di, sa bay moun nan plis konfyans, an fèt. Sa bay moun nan plis konfyans, li wè trè pwofesyonèl, ou mete ti enfòmasyon la. Ou wè sa m di w lan, byen bèl nan paj checkout la. Èske sa m di nou an? Super, les gens. Donk, voilà, m te bezwen montre nou egzanp sa pou nou ka konprann un petit peu poukwa mwen fè sa. Donk, pou mwen, se bon o nivo sa la, ok? M ap jis klike la pou m retounen sou boutik lan. Ki lòt pati ki enpòtan egalman sou boutik lan? Donk, nou gen blog, nou pale de sa an detay. Donk, nou fini a tèm nan la. Nou fini, pou mwen, nou fini a tèm nan. Donk, nou gen blog, paj, nou fini a paj osi. Navigasyon, nou fè navigasyon. Domèn, mwen eksplike domèn. E nou prale mentnan nan preferans. Nan preferans, se la ke ou pral mete de twa ti enfòmasyon. On va appeler ça Jewelry Paradise. Ok. Mwen, sa mwen renmen fè, jeneralman, mwen renmen mete menm truc about lan, dakò? Pa egzanp, mete sa la, kòmsa. Paske se pou yon kesyon SEO, pou si, pa egzanp, yo fè yon rechèch sou Google pou yo ka jwenn ou. Donk, sa se fè. E la, mezanmi, nou pale de sa, ou kwè nou pale de sa nan fòmasyon Facebook lan. Kote ke m pale de Google Analytics. Donk la, mwen kreye yon kòd analytics pou boutik sa. Donk sa se kòd lan la, mwen pran li la. Mwen pale an detay de Google Analytics nan fòmasyon Facebook lan, ki an detay li menm osi. Non, pa la, 2 segond. Se la, ok. Mwen mete l la, kòd lan la. Ok, mwen fè sauvegarder. Mwen wè kòd la rantre. Nòmalman, mwen fè use e-commerce pou ka jwenn done sou e-commerce. Nou fè wi, nou fè sauvegarder osi. Dakò, donk, pou mwen, se sa. Mwen, jan m di nou an, nou gen yon videyo ki eksplike tout bagay sa yo, mezanmi. Donk, tcheke fòmasyon an. Nou prale la sou pixel lan, kote nou pale osi nan fòmasyon Facebook lan, kòman pou kreye pixel lan. Donk, m ap jis pran ID pixel lan la pou m ka al enstale l nan boutik lan. Ok, donk nou rive la, nou enstale li. Nou fè sauvegarder. Ok. Ah, il faut, fò m anlve sa, jis mete nimewo a. Nou fè sauvegarder. Voilà. Nou anlve password lan, paske lè w anlve password lan, sa pèmèt ke kliyan ka vin nan boutik lan pou yo achte nòmalman, men non, tu vois. Online store is live. Donk boutik lan, li vrèman live e ke tout moun ka wè boutik lan kounya e tout moun ka achte nan boutik lan, ok? Donk, ki lòt bagay ankò? Nou al nan preferans, nou fè settings deja, nou prale mentnan nan aplikasyon pou n ka enstale, m te ka di, yon, enstale deja pwodui pou, aplikasyon pou n ka mete pwodui nan boutik lan. E yon aplikasyon pou n ka pran, m te ka di review, sa vle di kòmantè ke kliyan lese. Nou, ann di ke n ap travay avèk AliExpress, ok? Ann di n ap travay avèk AliExpress. Donk, n ap pran Oberlo, dakò? Nou pran Oberlo, n ap enstale Oberlo, enstale Oberlo. Donk, se fè. Nou pale egalman, nou Nou genyen sa yo rele yon masterclass sou Oberlo, ban m montre nou sa la, pa egzanp, se la, je crois. Ok. Nou wè, pa egzanp, sa se fòmasyon mwen fè, kreye yon boutik Shopify nan mwens ke 3 zè, dakò? Donk, menm lè ou pa gen okenn, te ka di, teknik pou fè sa, donk ou gen dwa fè l, menm lè ou pa janm gen okenn teknik. Donk la, nou pale, pa egzanp, kreye boutik ou an kounye a, donk kote ke nou pale de tout pati nan boutik lan, jan m di nou an. Ok, la nou ta pale de Oberlo, wè, nou gon masterclass avèk 1, 2, 3, 4, 5 videyo ki pale de back office Oberlo, ki montre w ki kat fason ke ou ka mete pwodui nan boutik ou an, an pasan pa Oberlo, kòman pou enstale Oberlo, tout bagay sa yo nèt, ok? Donk vwala, donk Oberlo fin enstale, se bon. Donk si m fè refresh la, n ap wè nou gon premye aplikasyon ki se Oberlo, ok? Nou pral enstale yon dezyèm aplikasyon. Nou pral enstale yon dezyèm aplikasyon, n ap mete Reviews pou nou wè. Yon aplikasyon ki sipè byen ke m sèvi avè l, li two, two byen, les gens. Donk, an montre nou sa, atann 2 segond. Se li la. Li sipè byen, sipè byen, m ap ajoute li. Ok. Ki lòt bagay osi ke nou gen dwa ajoute ki enpòtan, se just badge. Se di de badge ki pèmèt ke kliyan gen konfyans nan boutik lan, wè ke boutik lan li legit, kwa, li legal e ke pa gen pwoblèm. Mwen renmen sa. Mwen renmen Just paske Just pèmèt ke ou ajoute de badge ki sipè cool, ou wè sa m di w lan. 2 segonn deja, nou fè enstale. Lè m rive la, nou fè enstale. Ok, tou le de ap travay, donk c'est une bonne chose. 2 segonn les gens, sa travay, hein. Je kwè m poze de twa kesyon trè vit. Wè, m kwè nou menm n ap di, n ap pran start free trial. Nòmalman, pa gen anyen, non. Kwè nòmalman pa gen anyen pou fè, se tou. Si m klike sou aplikasyon. Ok, si m klike sou Trust. Ok, tada, tada. Ok, se free plan, donk free plan, tout bagay ok, ou pa gen anyen vrèman fè. Si m klike la, pa egzanp, paske li pran pati nan done nou yo. Ok, nou wè li? Li parèt la, les gens. Nou wè yo la, m ap swiv bagay la byen, nou wè. Li bay PCI Compliance, Shopify Secure Infrastructure, je sais pas, ok, 30, voilà, garanti, SSL certifié. Donk, trè, trè, trè bòn aplikasyon. Avan de celui-là. N ajoute sa, donk sa se bon, lè nou rive nan pwodui, n a wè sa. Donk vwala, nou ajoute tout bagay sa yo la. Donk, m ap tou pwofite pou m ajoute premye pwodui nou. Wè. N ap ajoute premye pwodui nou nan boutik lan, avèk Oberlo. Ok. E n ap fè search for product. Nou prale nan jewelry, paske tout moun konnen mwen menm mwen renmen jewelry anpil. Si m fè pa egzanp, ring purple. Selling to friends. Pa egzanp la, nou pral ajoute pwodui. Ok, ann ajoute pwodui sa yo la. Ok, wè, ou konnen yon bagay, lefè ke w rete la, nan, jiskisit la nan videyo sa, m pral ba w yon pwodui nan videyo sa ki sipè byen. Menm, menm, menm m ap vann pwodui sa la. Ok? Donk, youn nan bagay m vle montre nou, e m pale de sa nan videyo a osi, nan fòmasyon, nan masterclass Oberlo a, li ba w de estatistik sou pwodui ke w vle achte a, ok? Oubyen ke w vle mete nan boutik la. N ap mete pwodui sa. Vu ke n ap pale de jewelry, m ap montre nou yon lòt pwodui, men se pa de pwodui, se pa jewelry, an, se pa bagay ki gen rapò a bijou li ye, ok? Atann 2 segonn, on va faire search. On va faire waist, je crois. Est-ce que c'est comme ça ça s'écrit? E où le produit? Voilà. M ap ba nou yon pwodui, paske w rete jiskisit la, la nan videyo sa, m ap ba w yon pwodui ki nòmalman ap kraze, kraze mache a la. Se pwodui sa. Ok? N ap gade pou nou wè, yo enpòte, gade byen, yo enpòte pwodui an 6495 fwa. Sa vle di de jan tankou nou, de chèf, m te ka di de boutik, se di moun ki gen boutik ki mete pwodui sa nan boutik yo. Boutik, kòmsi pwodui an, kliyan ki vin sou boutik sa yo wè pwodui an prè de 4484 fwa. Yo kòmande pwodui an prè de prèske la mwatye, di mwatye, prèske mwatye moun ki gad pwodui an achte pwodui an. E di prèske 50% moun ki gad pwodui an achte pwodui an, mezanmi. Èske nou tande sa m di la? E an e-commerce, se pa yon to ki, nòmalman an e-commerce, se antre 1 a 7%. E si pa egzanp, w ap travay antre 1 a 3, w ap di w ap fè 2, 3%, se ke w ap fè bèl kòb nan e-commerce. Èske sa m di la? E la, se 50%. E nan dènye 6 mwa ki sot pase la, yo prèske kòmande pwodui an 30 000 fwa, wè, 29 300 fwa. Donk, si m fè 29 000 divize pa, si, ah, atann 2 segonn. On va faire, ok. 29 000 divize pa 6, se di pwodui sa prèske vann 4000 fwa, 4800 fwa pa mwa. Pa egzanp, 4800 kòmann pa mwa. Li vann 5 ewo la, donk si ou menm w ap vann li a 10 ewo, 10 ewo miltipliye, ann fè miltipliye pa 10, hein. Ann fè, ok, admettons ke w ap vann li a, m te ka di a, wè, dizon a 10 ewo, pa egzanp. 10 ewo, se di pa mwa sèlman w t ap ka fè 48 000 ewo oubyen 48 000 dola selon deviz, monè ke w ap itilize a, selon monè w ap itilize a. Donk vwala. Donk mwen ba w pwodui la, menm si sa pa gen rapò avèk bijou, men vi ke w rete jiskisit lan la nan fen videyo a, mwen ba ou li, ok? Donk vwala, se tout sa m te gen pou ou, pou montre w kòman pou kreye yon boutik. Boutik nou an la, nòmalman li legal, atann 2 segonn, gon dènye bagay m pa fè. Gon dènye bagay m pa fè, m pa trete pwodui an. Bon, m trete pwodui an. M manke kite nou ale san m pa trete pwodui an. Ok. M mete Crystal Ring for Women. Donk, m gentan konnen se for women, mezanmi. Collection, n ap mete l nan home page. Se, ah, home page, se bon. Nou prale nan deskripsyon. N ap travay deskripsyon lè nou rive sou Oberlo. N ap kite, n ap mete la, nou pral chanje pri an, n ap mete la 19,90 €. N ap fè apply pou tout le monde. E compare price, n ap mete, pa egzanp, li t ap vann 35,90 €, pa egzanp. Vwala, nou al nan imaj, n ap chwazi, mwen, tout imaj sa yo bon pou mwen menm menm, ok? Imaj yo bon, product bon, m fè importer to store. Donk, si m vini nan store lan la, m klike sou pwodui. N ap rekòmanse ankò yon fwa. Ta sipoze tonbe sèt fwa pwodui an. E vwala. Pwodui an tonbe la, mezanmi. Ok? Donk, nou enstale premye pwodui nou la. 2 segonn. Imaj yo la. Vwala, se byen. Si m fè view product. Vwala. Donk, imaj pwodui an la. Nou gen premye pwodui nou nan boutik la. Donk, vwala. Men kòman, kòmsi ou gen dwa kreye yon boutik de A a Z, kote boutik lan li prè pou l vann. Boutik sa a, jan w ap gade la, li prè pou l vann. Sèl bagay kòmsi mwen pa mete ladan ni, ki sipè enpòtan, se payment providers. Donk sa, se yon ti pe m te ka di pèsonèl e konfidansyèl. W ap ajoute kont PayPal ou la, w ap ajoute third party. Si pa egzanp, w ap travay avèk Stripe, w ap deja gen Stripe la. Oubyen si w gen lòt payment gateways providers ke ou gen dwa ou vle itilize, Amazon, tout bagay sa, oubyen Shopify payment gateways, ou gen dwa itilize depandaman de nan ki peyi w ap viv, si se Ozetazini, Chili, m pa konnen ki bò w ye, w ap gad videyo sa, ben vwala. M pa pale de sa paske se konfidansyèl e tou. Donk, nou menm fòk nou ajoute li e ke pou ka kòmanse kapab resevwa lajan, sinon boutik ou an prè. Donk vwala, se tout sa m te gen pou nan videyo sa, ok? Donk, jan m di nou an, gon fòmasyon, mezanmi, ki totalman gratis ke mwen kreye pou nou, pou nou ka kreye boutik pa nou. Vwala li la. Nou gen de masterclass sur Oberlo, de masterclass sur PayPal, montre kòman pou ouvri yon kont PayPal, kòman pou evite ke PayPal bloke kont ou, kòman pou ouvri yon kont Stripe, kòman pou jere back office Stripe ou, ok? E la nou pale de tout pwodui yo, nou gen lòt fòmasyon osi, yon lòt fòmasyon sou Facebook k ap vini. Fòmasyon sa li menm l ap peyant e li p ap koute chè. Li p ap koute chè. M ap gade pou mwen, l ap koute antre 10 a 29 dola, donk, m poko konnen konbyen l ap koute. Si toutfwa nou enterese, di mwen pou m ka lage fòmasyon Facebook lan pou nou, pou n ka wè tout bagay yo nèt. Menm lè m ap vini avèk yon masterclass osi, m te ka di pa osi long, men yon masterclass konsa, an gwo pou m ka montre nou kòman pou nou fè piblisite Facebook. Men si nou vle, pa egzanp, yon fòmasyon detaye sou chak konpatiman, mwen gentan prepare fòmasyon, m prèske fini li la. Epi, m ap mete l deyò pou nou, men sèt fòmasyon sa li menm l ap peyan. Nou gon lòt masterclass osi, n ap vini pou n ka montre kòman pou chèche pwodui, diferan tip de manyè pou ka chèche pwodui. Donk, ret branche, mezanmi. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo. Ale, tcha tcha, guys.